Depi w fè Bondye plezi, se yon Bondye fou. Mwen menm m di Bondye fou. Poukisa m di Bondye fou a? Bondye pa respekte prensip. Li travay vay ke vay. Si se ou ki fè Bondye plezi, li pa bezwen mande kijan w rele, kote w te lekòl, ki klas ou te fè. Li vide. Bondye distrè. E m gen anpil dwa pou m di Bondye distrè. Bondye fè m kado yon machin ke m pa menm konn kondwi. E l ban m 3 chofè. Gade Bondye, hein, gade yon Bondye. M vle sèvi Bondye mwen menm. M pa vle sèlman mache legliz, men m vle sèvi Bondye. Je veux servir Dieu. M ta renmen w konprann la différence qui existe ant mache legliz e sèvi Bondye. Gen moun, se yon pwoblèm, se yon pwoblèm ki mennen l la, se yon pwoblèm, se yon tèt chaje, se yon dlo nan je ki fè l ap mache nan jèn, nan tout bagay. Men l poko janm yon jou nan vi l dispoze a sèvi Bondye. Yon moun k ap sèvi Bondye se yon moun ki renonse a anbisyon l, renonse a tèt li, renonse a koulè po l, renonse a wotè li, renonse a nivo l pou l mache avèk Dye kòm un enfant, kòm un esclave, kòm un prisonnier, kòm un aveugle. Yon moun ki dispoze pou l sèvi Bondye, li pa gen tan pou l diskite anyen de li, sèlman li prezante l sou lotèl kòm un vivant sacrifice. Men jodi a, nou konbyen ki vle sèvi Bondye ke n ap chache enterè nou? Nou tèlman ap chache enterè nou, n ap dirije sa, epi nou konnen ou pa ka ba pèsonn kenbe anyen kounye a. Depi w ba l kenbe l, l anvi pran l. Pastè yo kèkfwa kè yo sote, lè y ap soti, yo pa ka ba nenpòt nèg dirije lè yo pa la. Mwen m te konn se yon pwen de vi politik yo te konn bay koudeta. Men yo bay koudeta legliz tou. Ki fè nou youn pè, nou tout pè. Se yon klima de pè. Dezyèm eleman ki te genyen, dezyèm wòch ki te kenbe chodyè levanjil la, se la kominyon. Jodi a pa gen kominyon, pa gen. Dènyèman pandan m te nan zòn Isoranj, epi le Senyè Jezi ap revele m anblèm kominyon an. Pandan m sou yon tab, m pral manje, manje a sou tab la, epi mèt la fè m santi ke se pa kò a k bezwen manje jodi a, men se nanm nan. Epi l ap eksplike m enpòtans de la kominyon. Li montre m kominyon an se yon melon, kominyon an se yon gato. Si yo vle, yo kapab sibdivize l oubyen dechire l an tranch. Men si nou vle l solid, tout moun pa bezwen pran tranch pa w la, kite l la. E n ap sèvi de gato sa kòm senbòl de notre force. Anpil fwa ou konn fè yo ba w, ou konn fè yo ba w yon tranch, ou pa ka manje tout, se gaspiye ou pral gaspiye. E gen de moun ki fè yo ba l yon tranch, li pa ka manje l menm. L ap gate gato a. E si gato a ta rete la san l pa tranche, san l pa divize, li ta rete senbòl notre force. E l ta sèvi nou kòm defans. E gato sa a, nou ta reyini otou de gato a, nou ta toujou ini. Men chak moun pran tranch pa li. L al avè l. Kote l pral avè l? Sa l pral fè avè l? Li pral gaspiye l. Gen de lè tranch pa l la, l al depoze l yon kote ou wè foumi pran li. Se pou l te kite tranch la la. Ou jwenn depi yon nonm gon ti favè l ka fè nan legliz, se pou l pastè. Non! Ou gen dwa gen yon kapasite, men se pou mete l o sèvis. Ou pa bezwen al dechire pou al fè pa w. An nou travay ansanm non. Kòman de nòmalyen konn reyini ansanm yo fè yon kolèj antre yo? E yo pa bezwen pou chak nèg al fè yon lekòl, yo fè yon sèl lekòl. Epi nan direksyon an, chak nèg nan yon depatman, chak nèg nan sa l ka anseye a, l al anseye l pou kenbe fòs lekòl la. Nou pa bezwen chire lekòl la pou sa. Yon sèl lekòl, de nòmalyen reyini, sa li menm se nan lèt, sa li menm se nan chif, epi tout nèg fè fòs lekòl la, inite nou se fòs lekòl la. Jodi a poutèt n ap nan ti Jan 3 16, nou gentan dechire legliz la, nou gen moun ki moun pa nou, gen patizan ki patizan pa nou, men nou pa travay dan linite. Bondye pa t vle kominyon nou an, Bondye pa t vle kominyon nou an ebranle non, li vle ke chak moun genyen yon fakilte se pou l egzèse selon lanaloji de la fwa. Li pa t bezwen pou tèt se li menm k ka fè ansèyman, epi lè l fè ansèyman l monte lestomak li pou montre se li sèlman ki kapab, pastè a pa anyen, non, se la kominyon. Pastè a gon branch tou. Li gon bagay li ka anseye epi dan lansanm an nou ini. Nou pa bezwen fann asanble, nou pa bezwen dechire l pou n al fè pa nou. E lè w al fè pa w la, kisa w fè atò? E lè w soti nan kominyon an, ou tonbe dan la fraction du pain. Kase pen an, ann manje l ansanm. Kisa w wè la a? Jodi a, pa gen manje ansanm vre. Sa byen an byen nèt pou kont li, li pa konn afè pèsonn. Mwen te wè n ap sot nan pòt legliz la, men, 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 menm pou lapè moun ap fè chich. Lapè, anyen. Notre communion. Se senbòl kominyon nou an, men gen moun li gen moun pa l pou l bay lapè. Li gen moun pa l, li gen moun l ap ri avè l jis dan zòrèy li parèt. Men gen moun li kanpe devan l tankou yon leta, tankou s on chèf. E gen moun, ou mèt wè nou nan mitan la, gen moun se chagren k ap pote l ale. E Bondye ap mande nou kont pou li. Poukisa Bondye ap mande nou kont pou li? Paske l te mete l nan mitan nou, li pa t mete l nan mitan nou pou nou sere kè l. Bondye mete l nan mitan nou pou nou viv ansanm. Nan fanmi n, li pa jwenn inite a, nan fanmi n, li pa jwenn kominyon an, men omwen legliz omwen. E katriyèm poto, oubyen katriyèm wòch ki kenbe chodyè a, se lapriyè. Lapriyè, mwayen de communiquer avec Dieu. E sa nou remake, nou kab remake nou itilize lapriyè mal. Kilè nou priye? Lè nou trayi. Kilè nou priye? Lè nou nan pwoblèm. Kilè nou priye? Lè lakay la gon boulvès, anwo pa monte, anba pa desann, gon kriz, gon maladi, gon lafyèv, gon rezilta, doktè a pa pale tèlman byen, rezilta a li pa satisfezan. Epi se lè sa nou priye. E sepandan, Bondye pa t janm ba nou lapriyè a nan sans sa. Li ba nou lapriyè kòm mwayen de kominikasyon. Se pa lè w nan pwoblèm w ap pede priye. Ou derespekte Bondye. Menm o pwen de vi familyal, yon granparan ke w genyen, si se chak fwa w gen pwoblèm w al kote l, ou deranje l wi. Gen de granparan ou genyen, se pa pwoblèm ki pou toujou mennen w kote l. Kilè w pral salye l? Kilè w pral mande l kòman li ye? Kilè w pral voye timoun yo al salye l? Chak fwa nou parèt, se yon lamò nou genyen, se yon tèt chaje. Gen moun chak fwa l parèt nan lapriyè, kè Bondye sote, se yon bagay li pral vin esplike l, se yon pwoblèm. E nou menm chante ti kantik, si w wè m ap priye, se yon pwoblèm mwen genyen, si w wè m ap. Nou ebranle tout sistèm evanjelik la. E nou vin pase Bondye pou yon pè iresponsab. Paske Bondye sa n ap sèvi a, se pa priyè w te fè a k ap fè l aji non, l ap aji paske il est un Dieu responsable. E nan kantik la li di, nou santi n fèb, nou pa kapab, kilès dlo n ape pase, Sovè a di, li responsab. Gen de jès Bondye ap fè avè w, li wè pa priye l ap fè l, paske il est un Dieu responsable. Gen moun nenpòt sa yo fè nan Bondye kòmsi m ta di w son pri, son pri yo vle, son pri yo vle fè, pri kouray, pri suè fwon. Si Bondye ta vle fè pri tou. M konn al kèk kote andeyò, ou konnen nou pa preche sèlman nan peyi etranje, nou preche tout kote andeyò. M konn ap tande moun yo ap chante ti chan, sitou lè y ap ranmase lajan. Jezi bezwen lajan pou lèv li ka mache. Jezi bezwen lajan pou lèv li ka mache. Jezi bezwen lajan pou lèv li ka mache. E se sou non li kon. Alelouya, ban mwen m a ba ou. Alelouya, n ap ba ou l. Alelouya, n ap ba ou l ankò. Alelouya, n ap ba ou l ankò. Alelouya, si w wè w pa beni, alelouya, konnen ou pa t bay. E sepandan, an matyè de kontribisyon, nou dwe Bondye. Bondye gen nan men nou. Sa pa klè lè yo di ann ba Bondye pou n al beni. Non! Ou beni deja. Lè w ap gade ou menm sa ki mère de famille, ou sonje kòman w fè jenès ou. Epi jodi a ou responsab timoun sa yo pou ou, ou pa santi w dwe Bondye. Pandan m ap benyen la, pou m vin legliz la, m gon bagay k ap pase nan tèt mwen. Mwen katye bò lakay mwen an, te gen 2 malveyan. Kote manman m te rete avè nou, nèg sa yo lè y ap bat tanbou nan katye a, si yo fè 8 jou ap bat tanbou, alafen tanbou ap gen lamò. E se la m te leve. Manman m byen malerèz podyab, li pa t gen defans pou l te kouvri nou. Men il se peut bien l'œil de Dieu te gen dwa kouvri nou, Bondye te dwe prete nou lagras. E lagras ke Bondye prete nou, nou sòm ankò la. Anba zye malveyan yo, sa pa di yo pa t fè anpil gwo bagay, men Bondye te konnen yon jou n ap yon enstriman itil. Li kouvri nou. Se pa pandan n chita legliz la Bondye wè nou non. L'œil de Dieu, li kouvri les millénaires. Depi lè w vin legliz wè y ap vin distribye anvlòp sesi sela, ou pa t dwe pran anvlòp la non. Ou te dwe vin siyen si legliz ap fè yon bagay ou siyen paske ou dwe Bondye. Ou pa dwe pran anvlòp menm jan ak tout moun ap vin konsidere anvlòp, vin pase anvlòp, lonje men w. Non! Bondye gen nan men w. Lè w gade nan tout pitit manman w kiyès ki rive nan degre pa w? Se paske w te entelijan fè w rive la, men Bondye pote w. Gen nan nou Bondye pote. Amen! Gen nan nou Bondye ap reponn prezan pou nou nan reyinyon, Bondye ap site non nou. Paske gen de kote yo tèlman ap site non e tout non y ap site sa yo, yo enskri nan tablo. ki nan règ la dyab la, ou anè a, ou ap pase anè a, sa k ap mouri nan dife, sa k ap mouri nan kolizyon machin, sa k ap mouri nan pwazon, sa k ap mouri nan bagay la men monte. Epi lesyèl asiste apèl la, epi l gade wè tout non sa yo l site a, epi l di non lanmò sa enposib, li menm sa p ap bon ane sa a. Nou anvwaye antèman nan. Men yon Bondye konsa mesye, nou rive nan legliz, sèlman n ap achte, n ap sesi, n ap sela, nou pran kòb pou Yanis nou, nan tout bagay ap regle legliz, nou dwe, nou ti pa achte yon machin, ou menm te kite machin nan toujou, epi pwomouvwa le travail de Dieu. E lè w fè sa, se pa kòm yon onè pou w non, ou fè l nan sans ou akit ou nèt. Amen. Ou dwe Bondye sèl. Yes. Ou pa dwe kite legliz ap met ti vèsè sou anvlòp. Ou dwe Bondye. E m pa pral vin di w lè w te ba Bondye sa mwen ba la. Ou pa di sa. Ou dwe Bondye. Wi. Ou dwe Bondye. Gade kòman lavi sè w la pase mal. Li fè yon vye maryaj, li chak moun yon bò. Gade ou menm jiskaprezan Bondye kenbe fwaye a. Ou fè bagay pou fwaye a ta kraze, men Bondye konstitye fwaye a. Gen lè yon ti diskisyon konsa, li ta pran yon ti bouton nan grate, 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 epi li vin yon jaba. Bondye tanporize sa. Bondye pou sove fwaye w, Bondye fè w kado fwaye. M t ap di ti mesye tou sa, pitit mwen, pitit gason mwen, m gen de gason a 19 an, yon jèn fi de 17 an, de 18 an. Epi m ap eksplike yo la grâce de Dieu, depi a 16 an manman yo distrè, epi Bondye ede m pote yo. M ap mache kòm mesaje, kòm peleren, men timoun sa yo, sa vi yo t ap devni. Men Bondye ede m pote yo, epi m al avèk yo nan legliz, m mete yo nan machin mwen, m al nan legliz avèk yo, epi m mande yo pou yo salye asanble a. Epi yo pa di mwen yo rele m Jackson. Lòt la pa di yo rele m Joelson. Lòt la pa di yo rele m Lydie Joseph. Lè m rive lakay, m di sa nou sot di moun la? Ki mele moun yo rele w Jackson? On mizèrikòd, on konpasyon, bonte pwisan anvè nou konsa, lapriyè kretyen grandi nou, nou rive lè n ap fè klas lekòl, epi olye pou n ta salye kretyen yo avèk respè, w ap vin di yo rele w Jackson. Ki mele m ak afè Jackson an? Mesye, m ap mennen nou demen swa legliz la, epi ranje kò nou pou n fè yon bon temwayaj devan pèp la. Se sa. Se sa. Mwen piti, mwen ba nou griyen dan. Ba nou griyen dan, pastè Brillancourt, osi la. Si w pa legliz, si w pa legliz la, ban m kay la. Mwen, si l vle, pou respè kan. Pitit mwen, si l vle, si l vle, pa ka jwe non. No way. No way. Mwen, si l vle la, ka jwe. M gen pitit fi m nan ki fon lekòl, li rakonte m dezòd l al fè a, li di li di, apre jodi a w pa pral lekòl. Pa al okenn lekòl. An atandan ke liy de konduit ou dwat, ou al lekòl. W ap gen tout moun pral lekòl. W ap gen menm pitit etranje ki met lekòl, men w pa pral lekòl. M di li di, ou se esklav lakou a. Esklav tout moun nan lakou a. Rann moun sèvis. Tout sa mwen, mwen avè l. M ta sou kòm esklav lakou a. E si w pa ka konprann levanjil sa a, ou pa ka konprann lagras ki fè w ap pyetine lakay lakay ou, m deklare w se esklav. E jou w mèt ouvri baryè w soti deyò nèt. Se sa. E l pa al lekòl vre. Fè 4 mwa l pa lekòl. Anpil moun vini, zanmi m vin kote m. Lè l wè yon zanmi entim mwen vin lakay la, li di, papa m voye m lekòl non, silvouplè. M okipe l, li pa al lekòl. Epi, yon jou, l ekri m yon lèt. Li ekri m yon lèt. Li di m, Papa, m rekonèt m fè anpil bagay, anpil fwa m gate san m. Men m pwomèt m pa fè sa ankò. M resevwa lèt la. Yon lè, m rele l vin dòmi nan menm chanm avè m. Pou m etidye sa k sou li. Èske se yon djab ki sou li? Oubyen èske se li menm ki malveyan? K ap chache rasin pwoblèm nan? Lè l dòmi sou menm kabann avè m. M ap lapriyè, m di, si l fò Espri pa manifeste, fò m wè l menm nan, fò Espri pa briye menm, fò m wè l toujou. Epi, pou w wè kòman Bondye apresye severite a, m pral montre w. Lè ti mesye m yo, lè yo ba yo kanè, m remake ti mesye m yo gen yon feblès nan kanè yo, epi m fè vin yon pwofesè vin fè kou avè yo lakay la. Pandan pwofesè ap vin ap fè kou avèk yo lakay la, epi yon jou m wè madmwazèl la parèt, li di m, Papa, ou ban m pèmisyon pou m swiv kou avèk ti mesye yo? M di, m pa bezwen konnen. Antouka, fè sa w vle. Li swiv kou ak ti mesye yo. Chak fwa pwofesè a vini, li swiv kou. Ou konnen pandan m sou latè etranjè, gen yon egzamen ofisyèl y ap fè. Ti mesye di, Papa, Ou p ap kite Lidi al konpoze nan egzamen an? M di, antouka, si nou vwè se sè nou, si nou wè l ka al konpoze, degaje n avè li, pale avè l, fè tout aranjman, m ap ede nou, nou menm, epi m pa nan okenn pawòl avè l.